E mwen di bonjou, mwen di bonswa ak tout fidèl konekte Maji Bèl Gratis yo. Jodi a se yon reyèl plezi pou m antre lakay ou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a nou pote pou ou, e kòman lè w fèk leve nan kabann, ki pye pou w met atè, ki pye pou w met atè. Pase nan tradiksyon granmoun yo, granmoun lontan yo, yo toujou itilize de bagay ke nou menm jounen jodi a nou pa konnen. Men fòk ou te gon moun ki t ap sèvi ansanm avè yo, ki pou pot konsèy sa yo pou nou, ki pou mete nou nan limyè, kote k ap klere nou, kote ki gen bon bagay. Alò jounen jodi a m vin moutre w le maten lè w fèk leve kisa pou w fè e ki pye pou w met atè pou w ka pase yon bon jounen, pou w ka fè demand ou avèk solèy la. Ok, e m espere ke depi w sou chanèl sa, w sou chanèl inivèsite a. E m ap moutre w kòman pou w abòne, pran ti tan, abòne ansanm avè m. Epi like videyo a, pataje l. Ok, m espere ke ou like, m espere ke ou abòne, m espere ke ou kòmante, fè sa pou mwen mezanmi. Pataje videyo a nan gwoup WhatsApp, ede yon lòt zanmi. Menm jan ou menm ou fin gade l ou pral fè l pou w ka reyisi, pataje l avèk yon lòt moun. Lage l nan yon gwoup WhatsApp. Ok, pataje l avèk yon zanmi. Ok, konsa tou, zanmi an e pa t konn konesans sa, e ou menm menm ou jwenn li, ou pote l pou li, pa gen pwoblèm. Ann pati. Mezanmi, sa toujou egziste, lè w fèk leve nan kabann, ou sipoze l mete pye goch ou atè. Lè w fèk leve nan kabann, ou sipoze mete pye goch ou atè avan w mete pye dwat ou. Ok. Lè w fin mete pye goch ou atè, w ap mete fas ou gade solèy leve. W ap fè demand ou. W ap pale, w ap mande pou w pase yon bon jounen e pou tout sa w ap fè, pou w reyisi nan tout sa w ap fè. Paske se ak solèy la w pral adrese w. Ou pa pral adrese w avèk balèn, ou pa pral adrese w avèk dlo, ou pa pral adrese w avèk tè. Ou adrese w avèk solèy la. Solèy la se yon eleman li ye li menm tou, nan kat eleman yo. Ok? Se yon eleman li ye tou. W ap adrese w avèk solèy la, w mete fas ou avèk nan solèy la. Ou fè yon kwa nan fwon ou, ou konn kòman yo konn di, o non di Pè e di Fis e di Sentespri, ou pale avèk solèy la. Ou mande pou pase yon bon jounen, pou pase yon bon jounen nan travay ou, nan tout aktivite w ap fè pou w reyisi. Ou pral fè yon demand viza, ou pral fè yon biznis, ou pral vann nan biznis ou, adrese w avèk solèy la. Lonje dwèt ou kote solèy la leve a, lè w fèk leve a 5 è di maten oubyen 6 è. Pale a solèy la. Mete pye goch ou atè. Babat pou mete pye dwat ou avan. Ou leve desann kabann nan, ou mete pye goch ou atè. Ok, ou mete pye goch ou atè, lè w fèk leve nan kabann nan, ou mete pye goch ou atè, epi ou mete vire fas ou kanpe. Ou gen dwa li kenenpòt sòm ou vle. Si w vle ou ka li sòm. Si w konnen sa ap pran tan pou ou, ou ka li sòm 40, ou ka li sòm 91. Sa pral depan de ou menm. Men adrese w avèk solèy la, pale ak solèy la. Menm jan w wè solèy la leve, li leve pou nou tout. Ou menm adrese w avèk solèy la. Menm jan l pral kouche a, l kouche pou nou tout. Ok, epi lwès, lès. Men m pa di w fè sa yo. W ap jis adrese w avèk solèy la lè w fèk leve nan maten, jis pou w ka reyisi nan sa w pral fè pandan jounen an. E anplis, si w fin adrese w avèk solèy la, ou gen machin ou, ou pral pran kle machin ou, ou pral estat machin ou pou w soti. Machin nan pa vle estat. Poutan w te soti avè l, li pa t ba w pwoblèm, li pa t gen pàn, li pa t gen anyen. Pa fòse l. Sa ka rive, nan wout la, se yon kontrayete w pral pran. Sa ka rive yo pral tire sou ou. Sa ka rive machin nan pral fè aksidan. Sa ka rive se yon pwoblèm ki pral genyen nan wout la, men w pa vle enplike nan sa k pral fèt nan wout la. Oubyen se yon aksidan w ap epanye nan wout la. Sa ka rive w lè w fèk leve nan maten, ou wè machin nan pa vle stat, pa fòse machin nan stat. W al toke batri, ou pase kle w, w al mande batri, w al mande pou w ale, pa fòse machin nan stat, paske machin nan pa t gen anyen. Pran yon ti tan, pran yon 30 minit, 45 minit, si plis menm, ou gen dwa pran inè de tan. Ok, ou gen dwa pran inè de tan. Ou tann, apre sa, al pase kle a, w ap wè machin ou estat. Sa vle di menm jan w sot fè demand ou pou mande pou pase yon bon jounen an, pou w reyisi nan tout sa w ap fè a, sa ka rive tou ak solèy lè w al adrese l la, li menm sa k ap mache ansanm avè w an gadje yo. Yo envite pou pa tonbe nan lobo sa, pou pa tonbe, pou pa al fè aksidan, oudimwens pou pa al rankontre difikilte nan wout ou, yo oblije fè machin nan pa ka stat. Men gen moun ki konn fòse machin nan fè stat oubyen fòse pouse machin nan oubyen rele yon moun vin rale oubyen pouse l jiskaske l stat pou w ale. Ou leve nan maten, ou wè, ou pase kle w pou al sòti, machin nan pa vle start, poutan machin nan pa t gen pwoblèm, pa fòse l, kite l pou yon ti tan. Al repoze w, chita sou yon chèz pandan 30, 35 minit, al repase kle a, w ap wè machin ou start nòmalman epi w leve w ale. E anplis, pye goch ou, ou ka rive pandan w fèk soti nan lari oudimwens w ap mache, se pye goch w ap plede frape. Tout sa yo se move siy. Sa vle di, espri a konn pote bon bagay pou nou, men nou menm, nou konn ap fè rebèl. Sa ka rive w ap plede frape pye goch ou oubyen machin ou. Sa ka rive pandan ou nan wout la la, machin nan start vrèman vre, ou sot lakay ou avè l, rive pi devan an la, ou wè l kanpe, l pa vle start, li pa vle ale ankò. Kite l, pa ba tèt ou pwoblèm, tounen lakay ou, kite l la. Apre yon inèdtan oubyen pran yon moto. Ok, ou pran yon moto, sa ka rive se veye ou pral reveye w pi devan an, men anj gadyen sa k ap mache ansanm avè w yo, yo bloke l pou ou. Ou konprann? Yo bloke w, yo fè w wè sa men ou pa konprann. Ou pa konprann. Sa vle di pa fòse machin ou start lè w leve le maten. Oubyen si l rive devan bagay al kanpe, l rive pi devan al kanpe. Sa ka rive se yo menm k ap fè travay yo men ou pa konnen ou timoun toujou. Ok? Erè sa yo mezanmi pa fè yo. Ok, pou moun k ap fè demand, sa ka rive, ban m esplike w byen. Tout moun la ki sou chanèl la k ap gad videyo sa, nou tout gon espri k ap mache ansanm avè nou. Men nou pa konnen. Gen moun k ap plede mande espri boule bòlèt, k ap mande espri pou yo gen machin, pou yo gen kay. Menm kote a tou, y al fè espri a yon pwomès. Pa janm pwomèt espri kabrit, pa janm pwomèt espri kochon, pa janm pwomèt espri bèf. Mande espri a yon bagay, men pa pwomèt li tèl bagay dirèk. Pwomèt li yon bagay wi. Pwomèt li fè yon ve, pwomèt li yon bagay wi, men pa pwomèt li tèl bagay, pa pwomèt li kay, pa pwomèt li machin, pa pwomèt li avyon. Sa ka rive. Ou pwomèt li machin, ou pwomèt li avyon. Li pote yon boul bòlèt pou ou, menm ou gaspiye boul bòlèt la. Epi ou pa ka jwenn li pou w achte ba li non. Pa t gen moun ki te konn sa. Lè w ap mande, ou fè demand, ou mande. Menm jan nou ban m nan, mwen menm ma rekonpanse nou tou. O, e m jete dlo sa la, si w ban m yon boul bòlèt, m ap fè yon kay pou ou, m ap fè yon machin pou ou, m ap achte yon machin pou ou, m ap fè sesi, m ap fè sela. Non. Ou pote ban m, m ap ba w tou. Se sa m mande. Ou menm k ap fè demand, k ap mande espri boul bòlèt. Lè w ap mande yon bagay mezanmi, kèlkeswa sa w ap mande. Si w ap mande bò manman, bò papa, nan dòmi an y ap vin, toulède y ap pote yon bagay pou ou, tèt ou ap bouye. Tèt ou ap bouye. Lè w ap fè demann nan pito mande yon sèl bò w fini. Si se bò manman w ap mande, ou mande bò manman. Si se bò papa w ap mande, ou mande bò papa. Men depi w nan mande toulède bò yo, kaka voye. Sa ka rive toulède ap vin menm kote a nan nwit lan, y ap vin bouye tèt ou, ou pa konn kisa k bon ak sa k pa bon. Fò n evite bagay sa yo.